nan ekran, y ap pale de bagay kominote pa yo. E fè gon kote Kanada, yo fè kominote a e drapo sa k moute la, zòn sa pa pou ou, si w son moun, ou son etero, ou pa nan bagay sa w al nan zòn sa yo wè w, yo fè foto, se sa w ye. Ayiti pou moutre w chak nasyon an gentan konn bò pa l. Se sèl Ayisyen wi ki meli melo, pwason kraze nan legim. Wi w ap wè pwason ap kraze nan legim. Bon, e moun ki di l pa nan sa, ki resanb sa sanb? Sa w fete l ou ye, lè w avoka, ou frekante yon avoka, ou pale avè l, ou pa ka avoka, fò w aprann li. Men depi w ap mache a vòlè, a moun sa w ye, sa w ye, pase sa ou pa bezwen al pran doktè, ou pa bezwen al aprann anyen pou sa. Nèg sa yo k fon bagay sou tiktok kounya atis. Lè w anfas masisi, yo pa joure w non, yo poze. Yo Egzanp lan klè. Ou pa wè lè nèg sa yo moute, kòman fè ok, kòman fè yon moun ki di li nan yon ling l ap defann yon moun ki pa nan menm ling avè l DG? E menm jan ok, w ap pale nèg a zam yo mal, ok, si yon nèg a zam moute l vin defann Vag Lavi, ou pa sonje yon lè Babekyou t annik di mezanmi nou ranse a Vag Lavi twòp bagay, ou pa tande Babekyou te tou di w talè m konnen poutèt m annik defann li an a di e gang li ye. Tande byen wi. Li gentan konnen poutèt l annik wè tou li defann mwen nou pral di e gang. Kòman fè nou menm Tout jounen nèg sa yo ap defann nou ok tout moun defann moun ki sanble avè yo DG mwen menm kòman fè nèg sa yo pa janm pou mwen m pa fè yo anyen m pa bat yo m pa ba yo kalòt m pa joure yo depi yo leve nan moudam wap wè gen youn ki te di si se vag lavi tèl bagay rive depi yon malè rive m yo kontan pou yo fè gwami avèl lè se lòt moun pa bon an yo pranl pou bon pou li yap defann li se sa m pou m pwouve w moun ou wè kap defann moun nan li gon enterè paske moun sa e menm jan yon ti fanm ki gen video l nan mon nèg ou pa wè depi nèg la bezwen febli ti fanm nan l voye l li di depi w pa fè tèl bagay map lage l nèg sa yo vin fè m santi se video k nan men tout nèg sa yo yo vin paka pa bif pou yo Paske yap lage. Mwen m gade nèg yo banm 24 èdtan m sou 2 m pral sou 2 mwa. Vag lavi moute l sal yo a kaka yap moute ap ranse di m pa atis epi m wè gen moun tou. Dou kisa m renmen a sosyete sa? Gen moun m wè nan kòmantè lè nèg sa yo pale on moun. M pa atis men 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 nou paka dakò tou nou gen ti pitit gason nou pou moun vin chita sou rezo fè nou santi. Ok nou fèl nou konnen l bon men poukisa pou n vin chita sou rezo a chak jou pou nou ap enfliyanse moun nou fyè pou nou voye timoun moun al fèl ok m gen ti gason m nan la m pral azade l kite ap tande w moute sou live tande w epi pou fèl santi masisi a men son ling mwen m pa di ou paka kenbe ling ou men w paka rale zam sou moun ok egzanp lan klè konbyen fwa w wè depi lontan Te gen Fofo, te gen La Reine d'Haïti, m te konn tande moun sa yo, m te konn wè yo. Ki jenerasyon masisi w wè k pi sou moun? E pa sa k fenk vin la? Men èske w janm tande moun sa yo te janm nan bagay sa yo? Lontan se te yon fawouch lè yon moun masisi nan yon zòn, w ap pase se yon fawouch, bon gason konn imite yo, w ap wè Geraldine, pèp Samiz konn imite moun sa yo, w ap trip. Se yon moun. Konn moun sa yo lontan. Men kounya, epi kilè w te konn wè yo tou? Chak premye novanm, 18 novanm. Sa vle di yo te gen yon dat e ap de nwèl yo te ye. Men w ap wè, men sa k wo klas yo, konbyen milyonè w wè? Epi tou moun sa yo se moun ki konn gen kòb nan men yo, se milyonè. Konbyen milyonè w wè k vin chita sou TikTok la ranse a nenpòt moun epi moun moute sou ekran avè l? Kiyès ou konnen k fè sa? Pwòp moun ki se gason parèy ou, ki se yon blòdè k pou ta defann ou, ou wè lè w moute sou yon ekran l ap defann yon nèg konsa ou menm li dèyè E sa k tiye m nan en menn. Pou sa m wè y ap fè w. Pou sa m wè nèg yo moute mesye, m wè 2 nèg moute avan yè mezanmi, yo prèske foure men nan. Atis, m nan pami nèg sa yo, m pami nèg sa yo, men m wè 2 nèg moute, m panse mwen menm y ap vin defann. E lè nèg sa yo di konsa, m pa gen pwoblèm a Mendel, m pa gen pwoblèm a Ok Kendji, m pa gen pwoblèm a Mirano non, men Keran, men bwa nan bouda w, men bwa. W ap jwe gwo gason. E mwen menm, e mwen menm, non pa lonmen non. Li gen m di w pa site non nèg sa yo nan live la. Lè w site non ou pral fè lè yo koupe. Gade, la e bèl w ap bay moun nan nan Yeah man, sorry bro. Ou konprann men bagay lan si tèlman fè m mal atis. Apre sa nèg yo fè m konprann ke bon w ap vire a vag lavi, w ap vire a vag lavi menn, bagay sa k fè w konsa, yo. Tande, tande, tande. Pa gen okenn malpwòpte. Ni sa k te masisi tèlman w wè yo wè l pa bon. Gade piti sa w ap pale la l te sa, li vin pran pòz ap plede di e kouzen entèl li te ye l pa t nan sa vre. Si w konnen l te bon, poukisa w ap plede kounya? Sa wè malpwòpte ki antre ladann pou nesesite grangou kounya. E menm jan lè w grangou. W al vòlè, kou vant ou fin plen w di sa m fè la. E menm jan moun sa yo fè l yo menm. Yo fin bay pèse kou. Lwa yo, kounye a lè vant yo fin plen yo vin wè pa gen pwoblèm yo wè se kounye a yo ka fè yon monnen yo di mezanmi Apa m ka fè 3 400 dola epi m te bay fele bounda m pou 100 pou yon tenis, lè l vin wè tenis pou piyay la, l regrèt. Se moun sa yo, moun sa yo pa bon an vre. Moun de nesans sa yo respekte moun anpil. Ou wè moun ki nan bagay sa yo de nesans, se pa grangou k fè l fè l. Paske kisa w konnen moun ki fè l pou grangou a genyen? E mizè l l ap jistifye sou ou wi. Li wè pou w posede yon bagay fò w sot, fò w pase nan menm mizè avè l tou. Yeah. Fò l moute, gade, kisa w konnen? Se sa fè w wè tou, li moute w iPhone, li moute w tout sa, se gwo bagay. E sa fè li gen an dwa tou Sendomeng imigrasyon ap kouri dèyè ti jèn. Li gentan konnen ti jèn sa pa ka kenbe podyab moun nan sou fwontyè depi 4 5 6 mwa, li tande 500 dola k pou fè l refè paspò l, yo jwe sou sa, yo di m ap fè w reantre ankò. E sa w tande a lè yo di y ap fè l rantre podyab li pa ka kenbe. Pou kenbe senserite w lan nan nesesite se gwo koze, w ap lite wi. Pou bato pa fè nofraj la, kon di pa sa pa sa, pou pa konyen la, fò dyab wi, fò w ap kenbe, fò.